Mesye, poukisa n ap jere m ankò la? N ap wojo. Mesye, pou sa nou fè m? Pil vye mès sa yo pa janm fè yon pwòp. Vakabon. Vòlè. Kanpe! Mesye, kalòs, sa m fè w? Sans sa yo pou kite. Pa janm betize ansanm avèk moun al vòlè pou tèt fanm. Vagabon. Lage misye. Vagabon. Salut, se Katiana. Jodi a m retounen ankò avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a se Elle a tout gâché. Mwen vin bay opinyon pa m sou Elle a tout gâché. Kisa m renmen nan Elle a tout gâché e kisa mwen pa renmen ladan l. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap remèsye chak grenn moun an patikilyè ki abòne ansanm avèk chanèl la, ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen e ki toujou pataje videyo nou yo. M ap remèsye ou menm ki pral fè sa kounya, m ap di w byenveni nan fanmi an. E ou menm ki ap tande m ki poko abòne ansanm avèk chanèl Wilmix Prod la e ki ta renmen gade tout feyton an, m ap envite w ale fè sa kounya, ede l pataje videyo li yo pou fè l rive ansanm avèk 200 000 abòne, paske li fè kè nou kontan, li ban nou bèl feyton, e li gen yon feyton ki ap fè hit pou le moman, ki se Orpheline e Elle a tout gâché. Ou menm li fè kè w kontan, fè kè l kontan tou. Toujou ale anba chanèl li a, kite yon bèl ti kòmantè pou li, pou montre l ke ou ansanm avèk li. Lè nou se Ayisyen, nou ankouraje Ayisyen ki ap fè bon travay. Brèf, kisa mwen pa renmen lan feyton an? Bob te sipoze di moun li yo, se pa sèl Faby ki bat li, Mesye Carlos bat li tou paske li te prete kòb nan men mesye Carlos pou l te bay Carmen. Li pa di sa, li kite chaj. Li kite chaj la sou tèt Faby senpleman. E yon chaj ki sitèlman lou pou Faby, ki fè tout moun vire do bay Faby, manman Bob anraje, sè Bob mande anraje, ki fè yo prèske bat Faby si yo te kapab. Si yo te kapab, Bob pa t sipoze sere koze a. Dezyèm pati mwen renmen ankò, se kote Carmela fè ti zye li byen chèch pou l al mande padon. Èske padon sa se yon vrè padon oubyen nou pa konnen, n ap swiv, n ap ret tann ti tèt zen an. Jan m wè manzè imilye l devan m, l ap esplike m tout sa l te konn fè nou pase, ke li gen remò. Li menm kriye. Sa k pi bèl nan dosye a, Carmel yon bò e Diana sè Elvie yon lòt bò. Si maryaj la fèt, si Carmel pa gate maryaj la, maryaj la fèt, mwen wè gen anpil lòt kòmantè, yo pa sipoze padone Carmel, Carmel se rizyèz li ye, si maryaj la fèt, konnen feyton an gen yon lwa ki vyole ladan l. Mèsi paske w te gade videyo a, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la e peze klòch notifikasyon pou w pa janm rate lè m poste yon videyo. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi, bye bye, à la prochaine.